Sispann edit foto sou you ceci, you cela, beauty ceci, beauty cela. Retire sa yo nan telefòn nou. Jodi a m la pou m ba w 2 aplikasyon ke mwen menm pèsonèlman ke m sèvi pou m edit foto avè yo sou telefòn mwen. Premye aplikasyon an, Lightroom. Lightroom se youn nan aplikasyon ki pi bon pou edit foto. Lightroom pèmèt mwen mete koulè, li pèmèt mwen ranje limyè, li pèmèt mwen mete shadows, li pèmèt mwen mete kontras, li pèmèt mwen fè tout sa m konnen ki ka fèt anndan on foto pou m ka fè on foto bèl. Wi, gon pati ki peyan nan Lightroom, men pati ki gratis la ou ka tèlman fè bagay ansanm avè l, w ap menm bliye ke si te gon pati ki peyan. Dezyèm aplikasyon an, Snapseed. Snapseed se yon aplikasyon kote Google mete sou Play Store oubyen sou App Store pou moun ki bezwen fè foto ansanm avèk telefòn yo. Gen anpil bagay mwen jwenn nan Snapseed m pa jwenn yo nan Lightroom, men gen anpil bagay tou m pa jwenn yo nan Lightroom, mwen jwenn yo nan Snapseed. Si w vle, ann pran egzanp, gade la kounya la.